Hello, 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 kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m gen yon bòn nouvèl pou ou. Kisa l ye? Sitou pou mwen k ap viv an Repiblik Dominikèn. M konnen bagay yo difisil, m konnen ke avèk kesyon imigrasyon, sa vin kòz ke anpil jèn ki gen konpetans, ki gen kapasite, ki ka travay, men pa gen mwayen pou yo travay, pa jwenn aksè pou yo travay akoz de imigrasyon, swa viza yo ekspire, swa yo pa gen viza, eksetera, e tan dòt pwoblèm ankò. Men jodi a, m pote, m ta ka di, yon solisyon pou nou nan pwoblèm sa a. Kisa l ye? Se pandan w chita lakay ou, ou ka travay, ou ka jwenn de sit entènèt ki ofri de travay pou de jèn, de moun ki pale anglè, de moun ki pale espanyòl ak de moun ki pale fransè. Ou menm ki chita lakay ou, pa sèlman rete gade seri, pa sèlman gade film, m panse ke, m kwè ke ou genyen yon entènèt koneksyon, ou gen yon òdinatè, ou gen yon smartphone, ou ka fè de bagay ansanm avèk li. Paske jodi a, nou pa sèlman di pou nou rete la, nou sèlman ap divèti nou. Bon, se byen, divètisman se nòmal, se byen, li bon pou kò a, li bon pou lespri a, men tou, fòk nou fè lajan pou mete nan pòch nou tou. E Repiblik Dominikèn bay opòtinite sa paske li bon, omwen nou gen aksè avèk yon entènèt, epi nou gen kouran, vin jwenn ke ou gen yon laptop, ou gen yon smartphone, ou kapab. M gen de sit ki trè enpòtan, ki trè enpòtan, m ta kapab di, ki nou menm nou ka konekte sou yo pou n kreye yon pwofil. Lè n fin kreye pwofil lan, ou menm ki pale anglè, espanyòl, fransè, alò se pa twa lang yo, si ou pale espanyòl, w ap ka travay, ou pale anglè, ou ka travay, ou pale fransè, ou ka travay. Idèm pou lòt sit ke m pral ban nou an. Premye a, kisa l ye? Se premye sit la rele Work Market. Lè w rantre sou Work Market, w ap, m ta ka di w ap kreye yon pwofil. Lè w fin kreye pwofil la sou Work Market, l ap mande w divès enfòmasyon de ou, w ap mete yo. Li gen dwa mande w yon CV pa egzanp, w ap mete l. Epi, aprè sa, w ap fin konekte sou sit la. Lè w fin konekte sou sit la, w ap chèche nan sa w bon an, nan domèn ke w bon an, w ap chèche de travay ki, alò, de moun ki bezwen de travay pou moun fè pou yo, yo pa, swa yo pa gen tan, oubyen yo nan lòt aktivite, yo mete travay sa yo disponib pou moun, de jèn ki ka fè travay sa yo. Ou menm ki lakay ou, avèk yon koneksyon entènèt ou yon laptop, ou gen dwa gen posibilite pou fè travay sa yo pou ou, epi y ap peye w. Swa y ap peye w via PayPal, y ap peye w pa transfè bank, Western Union, eksetera, et tant d'autres. Sa vle di, pa chita lakay ou sèlman pou gade seri avèk fim, gen bagay ou ka fè. Premye a se Work Market, e dezyèm sit entènèt lan, li rele Upwork.com. Upwork.com nan se menm jan ansanm avèk Work Market lan. Lè w fin konekte sou entènèt lan, w ap tape upwork.com, l ap monte. Aprè sa, w ap kreye yon pwofil. Yon pwofil, l ap mande w fòk ou ta gen yon CV, w ap ekri yon CV, w ap tape sou Word, yon CV de kisa w konn fè pa egzanp. Aprè sa, li difisil ke sa w konn fè a pou pa jwenn yon moun ki bezwen travay sa a. Se sa k fè, kèlkeswa sa w ta konn fè a, w ap ka jwenn yon travay pou fè sou yonn nan de sit sa yo. Ok, se Upwork e Work Market. Pa egzanp, ou menm ki te fè ti Microsoft Office oubyen, swa Word oubyen Excel, depi w monte, ou ka tape Microsoft Office Word. Tout travay ki gen rapò ansanm avèk Word, travay ki gen avèk tape Word, y ap monte, oubyen w ap chwazi yonn, epi w ap fè, w ap rantre an kontak ansanm avèk moun ki poste travay la, epi konsa, w ap apwouve pou w ka travay. Dèfwa yo peye byen, ou ka jwenn travay ki 5 dola è, 10 dola è, 15 dola è, tou depan de pwojè a, ou konprann? 50 dola, 100 dola è, sa pral depan de pwojè a, de ki travay yo ba w fè. M espere ke nou konprann e n ap prale fè sa rapid vit. Paske Repiblik Dominikèn pa fasil pou n sòti akoz de imigrasyon, men pandan n chita anndan kay la, pandan n chita lakay la, nou pa sèlman gade seri televize, ann gade si nou ka fè de bagay pou n mete kòb nan pòch nou. So, m renmen nou anpil, m ap toujou chèche de enfòmasyon pou nou, de sit ki bay travay sa yo, epi konsa pou nou ka fè lajan mete nan pòch nou. So, tchaw! M renmen nou anpil.